Breast cancer affects millions of women in the United States as the second leading cause of cancer-related deaths. Black women are especially at risk of developing and dying from breast cancer compared to women of other races. Early detection can improve treatment outcomes and save lives. Mammograms are a powerful tool in the detection and fight against breast cancer. A mammogram is a quick X-ray that can identify abnormalities in the breasts long before they can be physically felt. Every woman aged 40 years and older is entitled to a free mammogram under the Affordable Care Act every year. Make mammograms a priority in your healthcare routine. It's a small step that can have a huge impact on your health. Let's work together to empower women. Black men, we stand tall, we lead, we protect, we show up for our families, our communities, our people. But when it comes to our own health, too many of us stay quiet. And that silence, it's costing lives. Here's the truth: African American men are twice as likely to die from prostate cancer. Twice. But listen, when caught early, it's 98% treatable. That means getting checked isn't just about you, it's about being there for the ones who need you most. Fellas, if you're 45 or older or have a family history, it's time. The exam is fast, simple, and it could save your life. Strength isn't just in what we do, it's in the choices we make. Don't wait. Take control of your health today. Every day, school buses safely transport our children, but only if drivers follow the law. Flashing lights and a stop sign on a bus mean you must stop. Passing a school bus in this situation isn't just illegal, it's dangerous. Children's lives are at risk when drivers ignore this signal. Protect them by stopping, no exceptions. Failure to stop has serious consequences. Do your part for safety and your community. Flashing red lights on a school bus mean you must stop immediately. It's the law. It's about safety. It's about lives. We've all been there, running late, feeling the pressure, but at what cost? Speeding contributes to nearly one-third of all fatal car crashes. Every 10 miles per hour over the speed limit doubles your risk of a fatal crash. Speeding isn't just risky, it's deadly. It reduces your reaction time and magnifies the impact of every collision. Families are forever changed by one bad decision. One moment of speeding can mean a lifetime of regret. The faster you go, the longer it takes to stop. At high speeds, every second counts and can cost lives. Respecting speed limits saves time, money, and lives. Reckless speeding can cost you tickets, insurance hikes, jail time, or worse. Speeding doesn't just endanger you, it endangers everyone around you. Speed limits aren't a suggestion, they save lives, yours and others. Slow down. Arrive alive. Medam, mesye, bonjou, bonswa. Se avèk bokou de plezi nou rantre lakay nou pou prezantasyon de yon nouvèl emisyon, yon lòt son klòch. Nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman konplèks, nou pral pale de Ayiti. A chak fwa w ap pale de Ayiti, gen de moun ki di li trè difisil pou sène pwoblèm ki gen lan peyi Dayiti. M gon zanmi m ki di pa gen okenn inivèsite ki anseye syans politik, sa k ap fèt ann Ayiti a, ou te aprann li sou ban lekòl. Dayè, l toujou di li pa nòmal pou yon peyi ki pa prepare pou demokrasi, epi pou l ap fè demokrasi, epi se apati de konpòteman demokratik elektora sa n genyen an, ou konprann, ou pral konprann, ou pral sène paramèt politik, sosyo, ekonomik peyi Dayiti. Sepandan, gen moun, an depi de tout sa nou di la yo, ki wè Ayiti a diferaman. Yo pa wè l diferaman sèlman, lefèt ke yo rete viv ladan l, yo wè l diferaman paske yo menm kwè lan envesti anndan peyi sa a. Nou pa pale sèlman de envestisman kote moun nan akademik, nan fòmasyon entèlektyèl, fòmasyon pwofesyonèl. N ap pale de envestisman, envesti lajan, envestisman kapital. Se de sa n ap pale. E pou n eseye konprann konpleksite sa a, ki sa ka jistifye pou yon moun nan tan nou ye la a, pou ap envesti nan peyi Dayiti. Nou gen avè nou 2 jèn antreprenè, se mesye Cafarelli Chevalier avèk madam Naphtana Philippe. Se yo menm ki pral pale avè nou, fè nou konprann ke kontrèman sa anpil nan moun k ap gade nou la panse, anpil nan moun k ap tande nou panse, yo menm yo kwè dur tankou yon bout fè, wi, Ayiti k gen la a, yon moun kapab envesti ladan l. Mesye dam, mwen salye nou. M ap kòmanse avèk madam Philippe, paske on dit souvent, les femmes d'abord. Madam Philippe, kòman w ye? Hello? Madam Philippe? Alo, Mesye Chevalier? Alo? Mesye Chevalier, ou resevwa m? Wi, wi, mwen resevwa w byen. Bon, sanble ke nou gen yon reta ki konsiderab. M pa konnen kòman n ap eseye jere sa. E, kòm ou resevwa mwen, e nou ta renmen mande menm briyèvman, si ou ta ka, pandan w ap salye moun k ap gade nou, moun k ap tande nou, men fè yon ti prezantasyon de Mesye Chevalier, e kiyès ou ye, ou menm, menm an peu de mots. Alò, jan ou di l, mwen se Cafarelli Chevalier, e mwen se etidyan master en ingénierie du développement territorial. E mwen prezan sou plato a, mwen vin reprezante antrepriz Kawouna, ki se yon antrepriz de transfòmasyon don mwen se direktè jeneral adjwen e konfondatè. E paralèlman, nou genyen dè aktivite ke nou mennen e sur le plan social tou avèk l'Organisation pour la transformation et l'avancement communautaire, OTAC. E mwen avèk asosye m ki se Naphtana Philippe ki ap prezante l tou. Madam Philippe. Rapidman, e nou pa gen tan. Bonswa, e Mesye Midy, bonswa oditè, oditris k ap tande nou. Non pa m se Naphtana Philippe, on jeune femme entrepreneur e osi e mwen fè des études en hôtellerie e osi en droit. Mwen se direktris jeneral Kawouna. Ok. Ke Chevalier deja prezante. Mesye dam, e si m byen konprann, lè m poze kesyon an, bon, nenpòt nan nou menm ka reponn, nenpòt nan nou menm ka pran mosyon. E èske n ap viv ann Ayiti aktyèlman la a? Bon, aktyèlman nou retwouve n Etazini, paske nou t al ekspoze an Frans e nou te retwouve n nan yon sitiyasyon n pa t ka antre lakay nou. E aprè 3 mwa an Frans, nou travèse de fason legal Ozetazini pou nou kapab sejourne an atandan ke nou jwenn posiblite rantre lakay. Vwala. Donk, jan w pale a la, demè nou se Ayiti. Se sitiyasyon peyi a, ayewopò fèmen, pa gen avyon, se sa ki fè nou la. Men sito pwoblèm sa rezoud, n ap retounen lakay nou ki Ayiti. Wi, toutafè. Ok. E ou konnen gen anpil moun ki kapab pran anpil tan pou l konprann ke nou ap viv ann Ayiti. Bon, natirèlman, gen moun k ap viv lan peyi a. Men anpil moun k ap viv lan peyi a, yo pa gen chwa. Men nou menm, nou yon kote la, nou gen chwa. Nou kote ke nou te kapab tou rete kote nou ye a. Sa ki eksplike ke nou chwazi pou n viv ann Ayiti, nou chwazi pou nou retounen ann Ayiti la a, e sa k pi enpòtan an, nou chwazi pou nou envesti kapital nou lan peyi sa a, yon peyi kote moun ap pale de lavi moun, se yon vi ki a 24 èdtan renouvlab. Kote n pran enèji sa a? Bon, pou kòmanse, m ka di, anvi retounen Ayiti an, tout moun konn kòman sitiyasyon an ye. E se pa yon bagay ki osi fasil paske e bi ke nou pa deside rete, se paske se pa sa k objektif lan. Men abityèlman, kit se Chevalier oubyen de lòt kote a, l'habitude de voyager, yo antre Etazini, abitye patisipe dan des activités, men e se toujou sou menm wout sa a ke nou deside ke nou te vini nan kad de se viza ke nou genyen n ap rantre lakay nou, toutfwa nou vle retounen vin patisipe ankò, nou kapab retounen. Donk, e Chevalier ka ajoute pou mwen pale de enèji sa a ki kenbe ke nou kapab kontinye espere Dayiti. Alò, m panse ke mo enèji a, li fè nou enspire nou anpil, paske dès le départ, m panse ke se sa ki mennen nou sou chimen envestisman e sou chimen antreprenarya. E antrepriz ke nou kofonde ansanm, ki se Kawouna, nou lanse l an 2019, e se nan avanti sa a ki mennen nou aletranje, ki mennen nou nan yon pakèt lòt inisyativ ke nou pran. Resamman, kòm kòlèg mwen t ap di, nou te al patisipe nan Salon Mondial du Chocolat à Paris, kote nou t al reprezante fyèman peyi nou pou mete an valè diferan pwodui di terroir, e notamman le cacao. Paske youn nan espesyalite antrepriz Kawouna, se les produits dérivés du cacao. Donk, nou te ale ekspoze an Frans, a Pari, nou te al mete an valè tout sa ki genyen nan dyakout peyi nou. Donk, nou menm, etan done ke se sa ki te mete nou deyò, e se sa ki pwojè, alò, se youn nan pwojè de vi nou, donk nou rete atache a sa, donk nou vle rantre lakay nou pou nou pousuiv avèk sa nou gen pou nou fè. Bon, e pa gen okenn dout ke nou pran otan de fyète ke w pran, le fait ke n ap ekspoze pwodui loko yo a leksteryè, e n ap pale de sa kanmenm, dayè se twal de fon, se pretèks emisyon an menm, men nou ta renmen sèvi avèk nou la a kòm yon sòt de katalizè pou moun ki pèdi espwa nan peyi a, sitou jèn moun tankou nou yo, ki genyen yon kapital, ki pran, bon, pèmèt mwen mo sa a, si m ta di le risque pou nou envesti l nan yon peyi tankou Ayiti, kote nou konnen nan 5 minit bandi ka boule l, e nenpòt aksidan ka rive, kòman afè asirans lan ye. Men m ta renmen nou vrèman pote anfaz sou sa. Pou yon jèn moun k ap tande w, pou yo di, a, si mesye dam sa yo ka pran chans sa a, poukwa pa mwa? Adrese w avèk moun ki pèdi espwa nan peyi a. Bon, o nivo nou, nou menm antanke jèn, m toujou renmen ajoute sa nan kèlkeswa e pataj ke nou ap fè sou reyalizasyon nou. E nou kapab di ke nou te gen dot opsyon pou ke nou deside fè autre chose, tèl ke nou te ka vwayaje, nou te ka kontinye ak etid nou autre part, paske an menm tan sur le plan pèsonèl nou konfwonte a sitiyasyon sosyopolitik peyi an e an menm tan ekonomik. Men pasyon sa a ki lakay nou pou ke nou kontinye kontribye nan devlopman lokal peyi nou fè ke nou osi detèmine pou nou avanse ladan l. E m kapab di nivo, e m kapab di fòs sa a ke nou genyen pou n avanse, li non sèlman pa genyen ladan l yon santiman dapatenans a peyi nou, e ke m p ap di lòt moun ki nan dyaspora pa genyen l, men ankraj ke nou te deja genyen avèk de pwodiktè, paske avan menm nou te lanse Kawona, nou te fè pati antanke manm de yon òganizasyon k ap evre depi prè de 15 an pou akonpanye pwodiktè, mete lekòl teknik agrikòl sou pye e reyabilite de pasèl ki te devaste de siklòn Matthew a jiska peprè de 80 000 plantil sou yon lon peryòd kote ke nou fè de swivi ki pote de rezilta. Tout sa yo te motive nou pou n kreye dot valè ajoute. E se sa k fè nou te vin kreye Kawona ki vin fè transfòmasyon pwodui yo pou nou kreye plis valè, mete sur le marché, kreye plis anplwa e fè ogmante revni pwodiktè yo tou, paske abityèlman yo abitye, abityèlman. se fèv kakawo a k ale sur le marché international, men tout etan ke n ap transfòme, se tout etan gen plis valè, gen plis posibilite pou nou vize des marchés de niche ki an deyò de peyi an. Mentnan, pou kesyon, m kapab di tout sa yo, ankraj sa, pwoksimite sa ke n gen avèk pwodiktè yo, sa yo ba nou on sètèn motivasyon pou ke nou kontinye, paske se yon travay an ekip ke nou ap fè, kote ke n ap kolabore, kit se avèk pwodiktè, kit se avèk dot founisè, kit se avèk dot patnè sur le terrain. Donk, sa yo pèmèt ke nou fè fas a des situations e ki pèmèt ke nou genyen tout detèminasyon pou nou kontinye avanse. E kontrent ki genyen, tèl ke des risques ke nou kapab jwenn fas a sitiyasyon sa, e nou menm bò kote pa nou, nou fè de notre mieux pou nou pran des mesures nécessaires pou ke nou kapab redwi risk sa yo ki kapab afekte sitiyasyon nou, pou pèmèt, pou sisite, pou ankouraje des investissements. Voilà. Alò, mesye, w ap tou anchene avèk sa, mesye Chevalier. Mwen konprann trè byen, m konprann ankraj la, e m konprann jan madam Philippe di a, bon, nou pran de dispozisyon pou limite risk la. M pa pral mande nou pou nou pataje avèk moun k ap gade nou, moun k ap tande nou, ki dispozisyon yo ye, men si nou ta vle fè sa, se volontiers. Paske an depi de tout elaborasyon madam Philippe fè a, men lesansyèl c'est d'être là. Pou w ede, fò w vivan. Paske n ap pale de yon peyi kote yon moun mouri, se yon bagay ki fèt a la segond. Epi lè fini tou, ou pa menm gen tan pou yo pale de ou, paske pandan ou mouri a la, nan 10 minit, gen lòt 3 moun ki mouri ankò. Men nou pa janm panse a sa, paske se pou anpil moun k ap viv an deyò d'Ayiti, pou yo menm Ayiti a depi w ladan l, se kwè m ta di w, se lè pa w l ap poko sonnen. Donk, kisa, bon, si gen yon bagay nou fè nou menm ki kapab pwoteje nou, si gen des tricks, des trucs, pardon, si gen de jan nou konpòte, pòte nou, ki minimize risk yo, bon, omwen, si nou pataje oubyen di de twa avèk moun, kounye a gen moun ki kapab swiv nou, paske peyi a, li pa ka sòti nan sa l ye a, si l pa gen de moun tankou nou ki kwè ladan l, epi ki pase de la parole aux actes. Alò, m ka di, difikilte sa yo, yo vizib, yo tanjib e yo pa yon sekrè pou pèsòn. Dayè, ces derniers temps, sa k ap pase, nou fè nou wè, avèk yon bann enstitisyon ki se des institutions de renom, kit se des institutions ki gen rapò a lekòl, ki gen rapò a lopital, ki gen rapò a medya, ki gen rapò a biznis, e biznis ki reprezante fyèman peyi a, ki se des senbòl, yo tout touche, yo tout afekte pa ensekirite, pa sitiyasyon de kawo, sitiyasyon latwoublay ki genyen an Ayiti. Donk, m panse ke nou menm antanke pèsòn fizik e Kawuna antanke pèsòn moral, li pa epanye pa rapò a difikilte sa yo. Men, etan done ke genyen de fòs ki pi gran ke nou, ki menm jan ke yo veye, yo voye je sou yon pakèt lòt moun, m panse se menm fòs sa yo ki ap voye je sou nou, ki pèmèt ke nou ka kontinye vanse e fyèman e avèk anpil atansyon a okipasyon ke nou genyen e sitou rete atache a vizyon, a misyon ke nou bay tèt nou pou pote yon pwojè, pou nouri yon pwojè, pou pèmèt li vanse. E se rezon ki fè ke aswè a la, nou sou plato a pou vin pataje pwojè sa a, pou vin vann pwojè sa a avèk le maximum de moun, pou moun yo okouran de sa ke n ap fè, okouran de sa k ap pase Ayiti malgre tout sitiyasyon de kawo sa a, pou yo wè ke malgre tout tenèb, tout fènwa ki genyen yo, men genyen kèlke etensèl de limyè k ap briye toujou. Donk yo menm, yo ka pote kole e vini pou mete men ak nou pou soufle etensèl sa pou l tounen yon flanm, yon gwo boukan pou l eklere davantaj, m ka di, kawo sa ki genyen an Ayiti e pwojte de meyè imaj pou peyi a. Trè byen, trè byen, e m swete sa tou. M swete ke jan w di a, emisyon sa a, li enspire yon pakèt moun, sitou lè jèn, menm jan avè nou, ki kwè ke li vo lapèn pou moun pran risk, sitou nou pa kapab tann se etranje k ap vin pran risk la pou nou, se nou menm ki pou pran risk la. Men èske briyèvman ou kapab pale nou de jenèz konpayi an, epi antre avèk konpayi an, fè istorik de konpayi an pou nou, epi pou ki rezon se sou kakawo nou mete anfaz? Alò, jan ke asosye m t ap di, Madam Philippe, nou debite Kawuna nan kontèks kote nou t ap travay deja nan milye peyizan an, nan milye pwodiktè yo, nou te konn kolabore avè yo. Etan done ke depi pli jèn aj nou, nou te ankre nan travay asosyatif nan milye peyizan an, e nan yon kontèks ki ase difisil, paske il y a presque 9 ans de cela, la Grand'Anse, le Grand Sud te frape pa ouragan Matthew, ki te devaste tout, près de 3 départements. Mentnan, se nan dinamik sa a, avèk òganizasyon ki rele OTAC, Organisation des Travailleurs Agricoles de Chambellan, nou kolabore avèk plizyè lòt ONG, lòt òganizasyon pou nou lanse des projets de réhabilitation environnementale. E la, etan done ke tout anviwònman Grandans notamman te devaste, nou kòmanse fè pwodiksyon de plantil. Alò, la Grandans, menm jan avèk le Nò, se youn nan rejyon ann Ayiti ki genyen pli grann pwodiksyon de kakawo. Donk, youn nan reyabilitasyon sib nou, se te kakawo. Donk, se dans ce sens, de 2018, 2019 à nos jours, nou arive avèk òganizasyon OTAC pwodui e reyabilite des dizaines d'hectares e nou pwodui des dizaines de milliers de plantules. Mentnan, nan dinamik sa a, nou te vle pa sèlman rete nan fè sosyal, men mete an valè pwodui sa yo, sètadi lonje vi yo. Paske lè w gen matyè premyè la, li transfòme, sa kreye valè nan kominote a. Donk, nan dinamik sa, nou vin kreye antrepriz ki rele Kawuna, yon antrepriz de transfòmasyon ki genyen pou bi pou tout matyè premyè ki genyen nan zòn nan, pou nou ta transfòme yo, pou nou fè yo tounen de pwodui ke piblik la ka itilize o kotidyen. E m panse Naftana ap ka ba nou ankò plis detay sou istwa Kawuna. Alò wi, kòm di Chevalier, se Kawuna, se li tire de OTAC pa rapò a tout ankraj sa ke nou te genyen, nou te vin wè nesesite pou kreye valè ajoute. An 2019, nou te vin lanse Kawuna. E lè nou te lanse l, nou te sèlman teste on pwodui ki se mas, pat, mas de kakao ke nou rele tou pat de kakao ou boule de chocolat. Men nou menm, nou te eseye vini sou yon lòt fòm ansanm avèk li, mete sou mache a pou kreye plis inovasyon. E nou te arive atenn on 22 pwen de vant an 2 zan. E answit, sou mache sa a, au fil du temps, nou vin divèsifye pwodui yo, kote nou vin mete sou mache a, aprè des études de marché ke nou te vin fè e demand kliyan, nou te vin mete sou mache an e poud de cacao, beurre de cacao, pou kesyon kosmetik e poud de cacao ke nou vann nan plizyè e patisri e chèn de restorasyon. Mentnan, e answit, pa rapò a sou kad pwojè ke nou vin lanse a d'autres partenaires, an kolaborasyon avèk Inivèsite Kiskeya, te vin gen yon etid ki fèt sou lam veritab, kote ke yo te vin wè gen 85 pou san de pèt ki genyen o nivo de la Grandans, sitou nan komin ke nou menm n ap evolye, ki se Chanbelan, ki se basen e fwi sa a. E lè sa a, etid sa a te pèmèt ke yo teste farin nan pou eseye mete, gade kòman yo ka mete plizyè fòm, paske li gen yon wot valè nitritiv, pou yo wè kòman yo ka rantre l, pwopoze timoun nan kantin eskolè, pwopoze popilasyon l, fè yon sansibilizasyon pou pwopoze popilasyon an ankò plis, e osi dans la diaspora haïtienne. Donk, tout sa yo te vin fè ke nou anbrase aspè filyè sa tou, ke nou di, bon, nou pa pral anbrase twòp bagay, n ap kenbe de pwodui sa yo e nou pral eseye teste kisa ke nou kapab fè avè l. Vwala. Trè byen. E chemen fezan, antrepriz la arive atenn jiska yon senkantèn de pwen de vant sou teritwa nasyonal la. E se toujou nan menm dinamik sa a ke n ap kontinye etann nou e nou ap travay aktyèlman sou yon pwojè d'expansion de antrepriz la e nou pral pale davantaj sou sa. Ok. E pwen de vant sa yo, tout se ann Ayiti, se Pòtoprens oubyen kòman yo divèsifye? Bon, se nan diferan zòn du pays, tèl ke kit se nan Gran Sid, kit se nan zòn metwopolitèn, men n ka di gon fòt konsantman o nivo on fòt, padon, konsantrasyon o nivo metwopolitèn e osi nan dòt depatman du pays. Men avèk le tan, pa fas a sitiyasyon an, gen de zòn ke nou pa ka rive atenn, gen de depatman nou pa rive al livre, men jiske la, se sur le marché local. E nou eseye osi an petite quantité sur le marché international aussi. Ok. E ou sot pale de yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E ou di nou fè bè kakawo, e nou fè poud kakawo, grès, nou fè boul de kakawo. Èske ou kapab eksplike nou, pa egzanp, lè w di bè kakawo a, ki sa pou moun nan wè? Ki jan ou sèvi avè l? Bon, boul kakawo a, bon, m sonje m konn wè boul kakawo a. Yon gwo boul won kakawo, ou kapab bouyi li, ou fè fouskawo avèk li. E, bon, m pa konnen, ou di grès la, li bon pou moun k ap fè manikir oubyen moun k ap fè bagay netwaye figi, jan de bagay sa yo. Ba nou eksplikasyon kòman ou ka sèvi avèk diferan fòm de kakawo sa yo. Alò, pou mache ke nou vize, paske nou menm nou gen de kliyantèl sib, si nou t ap pwodui, nou pa t ap ka pwodui pou tout moun ki anvi konsome pwodui Kawona, e bon, se sa n t ap renmen, men ki toujou enposib, kèlkeswa antrepriz lan. E nou menm nan kliyantèl ke nou vize, nou mete sou mache an boul kakawo an, fòm ke nou ba li an, se de fason aske nou atenn de fami, kote ke yo kapab konsome l lakay li, yo ka bouyi l, e fason nou prezante l lan, li gen 12 kib anndan l, kote ke moun nan, e chak kib sa yo ka prepare on tas chokola. Donk, on sachè Kawona Choco, ki se boul chokola nou prezante yo, li kapab prepare pou on fami konpoze de 5, 6, e ke l ka gen rès pou l fè pandan 2 jou, paske li gen 12, li ka prepare an 12 pòsyon. E li kapab fè chokola cho, gen moun ki achte l pou l prepare patisri, e poud de kakawo an li menm patikilyèman, se plis patisri yo ki achte l. Donk, pifò gran patisri ki gen an Ayiti, se nan Kawona ke yo achte poud de kakawo. Sitou, e avantaj ki vin ba nou tou, ensekirite an sèt la, men avèk enposibilite ke moun yo rantre avèk poud de kakawo ki soti aletranje. Donk, demand lan te vin ogmante oprè de nou pou konsome plis poud de kakawo ke nou genyen nan patisri, etsetera. E beurre de cacao an, wi, se li yo rele osi grès kakawo. An Ayiti, li gen yon konotasyon, li yon ti pe pejoratif tou, paske gen moun ki di, ba, grès kakawo, anpil moun konnen depi w di grès kakawo, li bon pou yon lòt bagay. Gen moun ki di, bon, depi m pran grès kakawo a, l ap alonje, oubyen l ap fè tèl bagay o nivo jenital. Men nou menm, nou plis fè yon pwomosyon kote ke nou konsyan de etid ki fèt, nou baze n sou sa ki reyèl selon, nou apiye n pito sou dè etid ki fèt a lentènasyonal pou di grès kakawo a, li plito itilize a dè fen kosmetik, kote ke moun yo melanje l, anpil konpayi ap fè demand li, tèl ke L'Oréal mande l anpil pou fè kòm yon altènatif kont dè pwodui ki kapab toksik pou sante. E osi nan kad alimantè, paske chokola n ap manje ki se tablèt chokola ki bon pou sante, yo di ki 100 pousan oubyen 70 pousan, se a beurre de cacao ke yo rafine l pou rann ke pwodui sa li osi bon e de trè demande. Donk, se tout itilizasyon sa yo kapab fè a diferan pwodui yo. Alò, m ap ajoute ke beurre de cacao a, grès kakao a, nan medsin tradisyonèl ayisyèn nan, yo itilize l tou pou rale moun ki gen doulè, pou moun ki gen doulè atikilasyon, epi kèlke lòt pwoblèm tou. Ok. E m pral enterese vrèman pou nou ta pale nou de pwosesis transfòmasyon kakao a. Men mwen menm m gen yon bagay m ta renmen di kanmenm. N ap viv lan yon syèk ki trè avanse. E se vre, jeneralman, lè Ayisyen ap pale, yo di w grès kakao, jan madam Philippe di a la a, nou wè a kisa moun fè alizyon. Men, èske pa, ann di ta gon etid ki revele se vre. Men m pa kwè gen ankenn bagay mal nan sa, okontrè, li t ap yon valè ajoute pou kakao a, ki ta kab fè nou fè plis lajan, paske plis moun pral enterese pou y achte l. Pou ki rezon m panse li ta ka enteresan? E pa mwen k ap aprann nou, se pa ni de twa pwodui, bon pwodui oubyen move pwodui, ke y ap fè piblisite pou yo nan televizyon. Ke si w fè tèl bagay, si w pran tèl konprime, si w rele tèl kote, si w achte tèl bagay, men kisa l ap ba ou kòm avantaj. E moun sa yo, m panse yo fè dè milyon nan jan de bagay sa yo. Donk, si ta gen dè rechèch, jan nou di a, ki ta pwouve ke sa nou genyen lan tèt nou an, se ta verite, m pa kwè ke se yon pis pou nou ta abandone, paske l ap vrèman rantab. E pale nou de pwosesis de transfòmasyon an, paske lè nou di kakawo, mwen menm mwen gen chans lan vi mwen, mwen wè pye kakawo, mwen wè yon kakawo k sou pye, an dire m sonje l ta menm, m ta ka di se yon kouzen kowosòl li raple m ni, m wè kakawo k tonbe, m wè anndan ni sa k sòti, m wè grenn yo, m wè tout bagay sa yo. Men lè nou pran l lan chanbelan sou pye a, eksplike nou an detay kisa n fè avè l, èske nou gen machin, èske pou gen sèvis laboratwa, èske Pòtoprens nou voye pou afè laboratwa, èske li apwouve Ozetazini, m ta ka di, èske li FDA approve? Nou menm an Ayiti, kòman pwosesis de transpòtasyon an fèt, silvouplè? E pou le moman, e alò, on ti bemòl sou sa w sot di, m kapab di pou le, jiske la, Kawona se yon antrepriz ki fòmèl, e nou oblije baze n, gen de bagay ke nou t ap renmen pataje oubyen eksplwate yon mache. E toutetan ke n te kapab, paske nou gen yon grann kliyantèl sou sa tou. Nou gen kliyan k ap distribye sou mache an pou di y ap fè dan e y ap alonje oubyen y ap tèl bagay, se kliyan nou ke yo ye, men yo menm yo fè pwomosyon konsa. Men piske nou menm antanke antrepriz fòmèl ki genyen de kliyantèl ke nou vize, piske nou pa ka bay rezon, nou pa ka bay kote n sòti a sa n di an, nou oblije jiske la rete nan stad ke nou ye a. Men toutetan vrèman ta gon etid ki fèt sou sa ki di l, n ap byen kontan eksplwate mache sa. Donk, pou m reponn ak kesyon w sot poze an, pwosesis kakawo an lè l soti nan, a, transfòmasyon. Alò, nan kad transfòmasyon an, s on long etap, e kote ke lè nou sòti nan chan yo avèk, paske nou menm nou gen yon etap kote ke nou kolekte kakawo an, e lè nou fin kolekte kakawo an, e li sibi yon etap de sechaj, bon, m ap rete nan kad transfòmasyon vrèman, paske etap sa a, li plis okipe di kote koperativ yo ke nou kolabore, ki deja yo menm nan pwosesis kote genyen ki benefisye de yon sètifika byolojik, ki fòme, ki travèse etap sa a. Donk, sa vin fè ke nou menm nou gen yon kakawo ki deja, la plupart du temps, sètifye. Lè m di la plupart du temps, paske nou sèvi a de tip kakawo kote sur le marché local, nou sèvi a kakawo konvansyonèl ke yo rele pafwa òdinè, kote ke li pa sibi on tès byolojik, e osi nou sèvi avèk on kakawo fèmante ki sibi on tès byolojik ki deja gon pwosesis ke li suiv e ke li sètifye swa pa Ecocert, swa pa Fair Trade, Trade Certificate. Donk sa yo pèmèt ke a la baz nou gen yon matyè premyè ki deja antre nan standa. Men, lòt etap ke nou ap travay sou li pou le moman, wi, nou gen yon mache plizoumwen vè, piske pou le moman nou plis etann nou sou le mache lokal. Paske dabò nou te swete metrize sa n ap fè a. E pou n te metrize l, nou potko genyen de patenè ki te sezi mache entènasyonal la pou n te penetre l. Nou te prefere avèk konesans ke nou genyen, avèk fason ke nou te vle deplwaye pou n teste sa ke nou ap fè, nou te etann nou sou mache lokal. E se mentnan ke nou ap travay pou etann nou vè le mache entènasyonal, piske nou nan stad dekstansyon, kote ke si yon patenè rele nou, l mande nou 5 tòn, 10 tòn, n ap ka ba li l. Piske avan n pa t ka reponn a demann sa a, nou te rete nan stad kote ke n ap fè dè etid, nou te rete nan stad kote ke n ap travay sur le développement de cet aspect, sur cette expansion là. E mwen kapab di nou fè yon bèl avanse, paske jiske la, nou genyen avèk tout avanse k ap fèt la, nou menm nou eseye inove an menm tan dans le cadre de la transformation et aussi dans le cadre dijitalizasyon. Piske avan, Pwodiktè yo te konn la, genyen moun ki gen sètifika yo, yo pèdi l, e nou menm sa ke nou vin fè nan kad pwojè nou, pou nou kapab rete nan stad avèk yon kakawo ki rete ki pral avanse nan stad de sètifikasyon byolojik, nou jewolokalize pwodiktè ke nou ap travay avèk yo. Nou monte tout yon sistèm de jewolokalizasyon kote ke nou pral transfòme fason agrikòl ke nou pral travay. Pwodiktè sa yo, nou gen yon kartografi kote n ap gade pa kantite pasèl ke yo genyen, e osi nou gen konnen ki kantite pye kakawo genyen nan jaden yo e ki kantite pwodiksyon ke yo ka ba nou. Kidonk nou gentan ka fon estimasyon tèl zòn ka ba nou tan kantite kakawo e donk nou ka fon pwojeksyon kounye a kliyan, nou kapab garanti yon kliyan. Mentnan, tout etap sa yo, se etap kote ke n ap rasire n ke dè la pwodiksyon travay sa fèt pou nou a la baz. Kounye a, nan stad ke nou te ye avan, lè n te demare, nou te nan stad artizanal, pur artizanal. Kote ke n ap moulen, nou pral yon kote pou n moulen, nou vini lakay nou, nou woule oubyen nou itilize de materyèl ke n genyen pou nou mete pwodui yo sou mache. Men mentnan, nou nan stad semi endistriyèl kote ke nou itilize de aparèy bokou pli pèfòman, kote ke nou gen yon torefaktè, lè fèv kakawo an sòti nan stòk, nou fin kolekte l oprè de swa koperativ lan pote l pou nou oubyen pwodiktè lan, nou fin jere kesyon stokaj, e mentnan nou pase nan stad de tri, kote ke nou pral triye kakawo an, nou pral retire tout sa ki pa bon avèk tout sans ke l mande pou ke sa nou jwenn yon kalite ladan li. Paske se depi nan triyaj lan pou nou jwenn yon bon, e pou nou jwenn kalite pwodui an. E apre sa, nou pase nan stad de torefaksyon, sa yo rele griye kakawo an. An pwovens oubyen nan zòn riral yo, yo konsidere ke moun nan gen moun nan l monte chodyè pou l griye kakawo, men nou menm nou itilize yon sòt de machin, yon aparèy k ap woule tankou yon sòt de tanbou, jiske la, pou nou menm nou kapab torefye kakawo a. Donk, yon machin ki rele torefaktè pou nou torefye kakawo a. E la, jiske la, nou itilize yon torefaktè un peu artisanal ke nou pral pase nan stad kote nou pral itilize yon torefaktè ki elektrik, men ki poko ka rantre pa rapò a sitiyasyon peyi a. Apre sa, nou pase nan stad de bwayaj, se sa? E kote ke nou bwaye sa nou fin torefye an, answit pou moun yo kounye a yo pral vannen. Donk sa kreye anpil anplwa paske medam yo se plis fi ke nou mete nan stad vannen, yo itilize yon laye pou le moman pou yo vannen, paske se yon teknik ki trè avanse kote moun yo avèk anpil minisyon, avèk anpil teknik pou ap retire pay kakawo a. Aprè sa, nou bwaye kakawo, nou moulen l, ki pral fè ke si n ap fè boul de chokola, nou moulen l, nou vin gon pat de kakawo, e depandamman de kalite nou vle an, li gon diferan etap ke nou moulen l pou nou vin jwenn kakawo a fen, pou ke moun nan lè l ap bwè kakawo nou, li pa bezwen pase l nan paswa, li pa oblije graje l, men li annik mete l bouyi e ke li kapab bwè l e li fè tout preparasyon ke l vle avèk li. Si toutfwa se bè oubyen poud de kakawo ke nou vle genyen, nou gen yon aparèy elektrik ke nou genyen. Moun nan riral pafwa ki nan stad artizanal yo mete l bouyi, yo tire l, ki pran yo ankò plis de tan, men nou menm nou itilize yon aparèy elektrik, kote ke nou mete fèv kakawo ki fin griye a, oubyen ki fin torefye a nan langaj pa nou, e lè sa li menm li pa bezwen al pase nan moulen, se grenn sa a, se fèv sa a ki griye an nou mete nan aparèy sa a ki pral mentnan ekstrè lwil la a fwa, ki de bòn kalite e ke l ap bay beurre de cacao, lwil, on lwil, se yo menm yo rele grès, li rele grès kakawo an, e answit de lòt kote li pral bay de tourteau. E tourteau sa a, se li menm nou pral bwaye ki pral ba nou poud de kakawo an. E lwil la li menm nou ka kite l poze pou l vin fè bay koulè ke l genyen an, pou l vin tounen yon beurre, nou mete l nan veso, nou mete l nan bokit, nou kondisyone l e osi poud lan nou ba li, nou mete l nan tip danbalaj ke nou ap mete l lan. Vwala. Ok. E mwen imajine m ke tout aparèy sa yo petèt yo menm kote. Èske n ka pale de yon endistri? Ki kote li ye? Ki kote yon moun kapab ale? Èske fizikman yon moun ka al vizite, li wè enstalasyon sa a? kòm nou t ap di depi nan kòmansman, baz nou se nan komin Chanbelan. Donk, ansanm daktivite ke nou fè, se nan komin Chanbelan, epi a Pòtoprens, prensipalman, nou genyen de locaux de distribution. E se enteresan ke w poze kesyon an, paske se youn nan kesyon ke mwen te vle soulve avèk nou. E de egzistans, de debi nou a jodi a, nou travèse anpil etap e nou ap eseye franchi yon nouvèl. Nouvèl la, se etann antrepriz la, se fè l grandi davantaj pou nou pase nan stad endistriyèl. O debi, nou te, Madam Philippe sot relate l, nou te nan yon stad artizanal, answit nou pase nan yon faz semi-endistriyèl. La, an 2025, nou ap travay sou yon pwojè kote nou vle fè antrepriz la pase nan yon stad endistriyèl. Se nan sans sa a, depi kèlke mwa, nou ap fè pledwari pou yon pwojè de konstriksyon de yon centre de post-récolte et de transformation multifonctionnelle à Chanbelan. Alò, Chanbelan, pou moun ki gen dwa pa konnen l, se yon komin ki sitiye nan depatman de la Grandans e ki a anviwon yon trantèn de kilomèt de Jeremi. E komin sa a, li trè byen sitiye paske li limitwòf avèk yon pakèt lòt komin, tankou Mowon, Dammari, Abriko e Anzeno, ki se de bastion de production de cacao. Donk se youn nan rezon ki fè ke nou vle sitiye e mete izin nan nan zòn sa a. Alò, pwojè a se kisa l ye? Se konstwi yon grann izin modèn nan depatman Grandans pou transfòme alafwa kakao, alafwa fwiapen e lòt matyè premyè ki gen nan zòn nan. E nan premyè ane a, objektif nou avèk sant sa a, se arive pwodui 100 tòn, e se arive transfòme 100 tòn de matyè premyè. E alò, kèlke chif kle ke m ka pataje avèk nou e apwopo de sant sa a, se ke lide a se pou lide a se pou nou genyen yon espas modèn, kòm mwen t ap di, avèk tout enstalasyon ki nesesè. Dabò, yon quai de débarquement ki ka resevwa jiska 15 tòn de machandiz. E answit, premyè etap ke kakao a li ap gen pou l swiv, ki se fèmantasyon. Donk la, nou gen entansyon mete sou pye yon sant de fèmantasyon ki ka fèmante 7 a 10 tòn de kakao. E answit, pou sa ki gen a wè a sechaj kakao a, nou vize seche jiska 5 tòn. E de notre côté, pou fwi a pen, nou vize pretrete jiska 7 tòn e seche 3 a 4 tòn de fwi a pen pa semèn. Donk, an gwo, kapasite de sechaj e de stokaj sant lan, li ap avwazine antre 40 e 50 tòn, e sur l'année, e deja avèk previzyon e pwojeksyon ke nou fè, avèk tout etid ke nou fè avèk lòt kolaboratè nou, e se yon sant ki ka, depi nan premyè ane a, transfòme 100 tòn de machandiz. E donk se la ke n ap vrèman arive nan stad endistriyèl ke nou ap avanse vè li. Ok. Men, mesye dam, li enpòtan pou nou ta fè yon pale de relasyon nou avèk moun ki lan zòn nan. E kijan relasyon an ye? Èske si m ta rive lan zòn nan la epi m ap pale de endistri a, de pwojè a, non sèlman m ap jwenn anpil moun ki konnen l, men moun yo santi ke pwojè a li lan enterè yo. E sesi kòman? Èske pwodui yo pa ret gaspiye? Èske yo pa santi se eksplwate n ap eksplwate yo? Yo santi ke yo gen enterè pou pwojè a grandi paske li fasilite lavi yo mwen difisil kavan? Bon, jiske la, e selon etid ke nou fè e de diferan fòmasyon, paske avan menm nou demare, nou monte plizyè, nou kolabore a plizyè gwoup, sitou des organisations de femmes, e nan jesyon e pòs rekòlt, sitou an pèt de, sou kesyon pèt e lam veritab, kote ke nou fòme yo, e yo yo genyen de ekipman pou yo kòmanse teste farin nan, pou seche farin nan. E jiske la, nou kapab di moun yo byen resevwa pwojè an. Paske yo vrèman patisipatif, yo montre nou, piske nou te kòmanse avèk yo deja pou pwojè ke nou te gentan met sou pye a, dè òganizasyon yo prè pou yo fè nou konfyans e pa rapò a rezilta sa bay. E sa montre tou, yo di ke yo kontan paske nan Grandans, nou kapab di ke te gon yon gran fanmi ki te la e ki sanse rezilta a se pa menm bagay kounye a. E ke yo montre diferans, toutfwa ke nou mete sa sou pye, kòman ke Grandans la kapab benefisye de yon sant ki ankò pli modèn e ki kapab pote yon rega sou sa, e Chanbelan ki te deja yon komin ki pa t gen twòp aktivite ladan l, poutan ki gen anpil potansyèl. E nan kad pwojè sa a, sou menm liy sa a, menm patnè sa yo te gen yon pwojè pou te renove, e reyabilite de mache e pou fè yon mache modèn, e kòm yon modèl osi, yo te vize dòt komin. E lè nou te vin montre potansyèl Chanbelan, e erezman, yo deside di, a, Kawona mennen nou Chanbelan, nou wè potansyalite Chanbelan, n ap mete mache a sou Chanbelan. E mentnan mache a rive nan yon stad kote l pral inogire byento, kote ke l fini l pral inogire. Lè moun yo di, a, Kawona, avan menm ou kòmanse sa w ap fè, gade bèl pledwari ke w fè, e nou arive kounye a nou pa t gen mache ditou, e kounye a gade kisa ke nou benefisye de li. Moun yo santi vrèman paske nou entegre yo, e sitou pwodiktè yo ke nou jewolokalize yo, nou menm lè nou fè afè a pwodiktè lan, nou vle etabli sa ankò plis kote ke nou achte nan men pwodiktè lan, nou peye l. Nou pa pral achte epi de twa tan l bezwen touche, l pa ka touche. Se sa k fè nou toujou chèche de bon patnè dafè, paske nou konnen ke nou menm pwodiktè yo, nou pa ka kite yo de kote. E fanm yo tou, yo santi ke yo benefisye, paske anpil ankèt ke nou mennen, se de jèn nan kominote an ke nou anboche, ke nou kolabore avèk yo, ke nou fòme pou mennen ankèt yo. Sou dijitalizasyon, nou remèt yo de telefòn, nou montre yo kòman pou yo itilize, pou yo pran de pwen GPS, yo benefisye de sa. E anpil se de fanm, kote ke lè yo fin reyalize ankèt sa yo, sa byen pase, nou rekonpanse yo, nou felisite yo, resevwa de sètifikasyon, e yo, padon, yo resevwa de sètifika, e nou mete yo an avan. Men, jiske la, malgre ke nou poko mete an plas yon izin konsa, nou deja gen de trè bòn relasyon avèk koperativ zòn nan, ki se KOPKOD, kèlkeswa aktivite n ap òganize KOPKOD la, kèlkeswa inisyativ n ap pran, yo prè pou yo patisipe. E sèl bagay, nou konnen sa trè byen, kèlkeswa moun nan, paske sèt mwen ka rete pozitif sou retonbe ke nou genyen, men sa p ap anpeche ke sa p ap janm anpeche ke pi devan kapab genyen de kontrent, gen de difikilte ke nou menm n ap eseye de faire de notre mieux pou nou kapab rete onèt nan sa ke nou ap fè au fur et à mesure. Men nou pa ka di ke se yon bagay ke nou ka evite totalman. Men avan egzistans nou, ki jan moun yo te konn vann kakawo a? Yo menm, paske lè yo genyen li kanmenm, fòk yo defann yo avè li. Kòman yo te konn ekoule li? Èske nou santi kounye a yo, premye chwa yo se nou menm? Alò, an sòm, mwen ta pral ajoute ke pa rapò a feedback yo, feedback yo pozitif, e jan ke nou charye e kominote a dèyè nou, dèyè pwojè Kawona a, se pozitif. E kèlke ane oparavan, e menm byen lontan, e Grandans te genyen yon sèl antrepriz majè ki te konn alò, ki te konn achte kakawo nan men pwodiktè yo, nan men peyizan yo. E mentnan, e genyen plis ouvèti, sètadi ke genyen plis lòt, e gen lòt antrepriz ki vin rantre sou mache a, ki fè ke e genyen e plis konkirans, se ki pwofitab a e pwodiktè yo, sa ki pèmèt yo genyen plis revni. Pa gen monopòl. Nou menm, e nan Kawona, e jisteman, e lè pa gen monopòl, sa pi bon pou pwodiktè yo, paske pri yo pi nan avantaj yo. Donk, m panse sa se youn nan valè ajoute ke nou pote. E mwen gen yon kesyon m ta renmen poze kanmenm, èske nou gen dwa poko reflechi sou sa? E nou gen dwa p ap janm reflechi sou sa tou. E èske nou vize relasyon nou avèk zòn nan, li genyen de bagay nou kapab kreye lan zòn nan apre yon 15, 20 tan, epi ou wè zòn nan l ap chanje pozitivman. Pa egzanp, moun sa yo k ap netwaye kakawo a, medam k ap sèvi avèk laye yo, moun k ap travay lan moulen yo, èske nou prevwa lan 15, 20 tan, 30 an, pitit yo gen dwa vin ap travay lan endistri a tou, petèt menm jan avè nou, oubyen menm vin depase nou. Men pou sa fèt, fò timoun nan, li gen dè opòtinite ke manman l, papa l pa t genyen. Èske lan sosyal ke nou wè n ap fè lan zòn nan, apati de rantre de benefis ke nou tire, nou wè yon lè nou kapab dote l don bòn lekòl primè, menm si l ta pot non izin nan, se pa t ap grav, yo kapab gen yon sant de sante ki pi bon ke sa ou te genyen an, m pa konnen, èske nou reflechi konsa pou yo? Oh wi, byen si, absoliman. E dayè, pami grand valè ke antrepriz la genyen, nou mete responsablite sosyal nou nan yon nivo ki gen yon grann enpòtans. Alò, m te vle ajoute ke m apresye pwen sa a paske sèt pou le moman nou menm nou pa ka mete men nan sa paske toutswit, men sa ki enteresan se ke avèk òganizasyon ke nou manm, ke nou fè pati de manm fondatè e ke nou kolabore anpil sou li, paske ekspètiz nou se pa sèlman kòb, paske nan òganizasyon sa nou bay anpil de ekspètiz nou, nou fè anpil pledwari, nou fè anpil demand de finansman pou enplike nan diferan pwojè sosyo. Sèt, nou pale de agrikilti, paske se sa n ap pale, men nou deja avèk òganizasyon an reyalize de aktivite sou kesyon klinik sante, pou ede klinik mobil, pou ede yon pakèt moun, e osi atravè sa, lekòl sa nou te mete sou pye a, gen anpil jèn ladan l k ap travay e ki kontinye ap pèpetye konesans yo, ki travay nan inivèsite, ki travay, ki mete lekòl gouvènans sou pye nan depatman ki pa t genyen ditou. E nan menm stad sa, gen yon pwojè ke nou te ekri sou sa, kote ke nou te vle sipòte o nivo edikatif. Paske nou te vle eseye idantifye oubyen ede de jèn ki entèlijan, si se an kad mete yon bibliyotèk, mete de bous detid, men malerezman, pafwa, jan de pwojè sa yo konn genyen de kontrent, sitou jan peyi an ye, paske kèlkeswa pwojè ou vle mete sou pye, pafwa moun nan ka konsidere ke se paske ou vle plis parèt, se paske ou vle tèl bagay, pandan ke se pou byennèt kominote a. Paske nou jwenn ak kontrent sa yo tou. Malgre se pou devlopman an, kontrent lan pa sèlman yon kesyon de volonte, men pafwa ou ka gen volonte a, men otou de ou se trè difisil. Men m panse ke n ap abouti ak sa kanmenm, paske se yon pwojè ki deja ekri, ki deja la, e gen yon pakèt moun tou nan dyaspora ki deja enplike, ki vle ke sa mache. Trè byen. E èske nou pral fini trè byento, men èske se le fèt ke Grandans lan, trè espesyalman yon kote tankou Chanbelan, e gen anpil kakawo, e kakawo a nou enterese ladan li, ki fè se Chanbelan nou ye, oubyen èske nou gen yon atachman pèsonèl a zòn nan? Alò, pou kòmanse, m ka di atachman pèsonèl dabò, paske Chevalier, la famille Chevalier, se ou pataje sa, mwen menm rapidman reponn pou li, se nan Grandans, se Chanbelan ke yo soti, yo gon ankraj ladan. E answit, gen aspè kote ke pwoksimite, bon, te gen papa Chevalier, petèt li p ap di l, ki te mè pandan 2 fwa, ki reyalize anpil bèl bagay sou kesyon Chanbelan e ki kontribye anpil. E m kapab di konfyans sa moun sa yo fè pa rapò a reyalizasyon sa yo, sa pèmèt ke yo kwè ke nan sa ke nou ap fè, paske yo konnen se sa kapab abouti. E osi, nou menm, an menm tan ke nou sou Chanbelan, erezman nou genyen de bòn relasyon sou diferan komin. Nou genyen jiska 5 komin ke nou deja ap kolabore avèk yo. Nou genyen de nou genyen de koperativ, nou gen youn sou Chanbelan ki se patenè nou e youn sou Dam Mari ki se patenè nou tou an kesyon e founi nou pou kesyon matyè premyè. Donk la nou deja ap travay avèk plizyè òganizasyon de fanm sou Mowon e osi nou apwovizyone nan Koray, je crois que c'est Koray. Koray, Anse Deno, Abriko. Abriko, donk diferan komin sa yo nou genyen de bòn relasyon a diferan pwodiktè. Vwala. Ok. E briyèvman, kesyon rapid, repons rapid. Èske nou gen yon ide de achte kakawo a, a rive a pwodui fini an pou n al vann ni lan mache, lan makèt kote l ap vann nan, nou gen yon ide konbyen moun ki patisipe, konbyen moun lan zòn nan ki patisipe konsa? Alò, e. Kòm travayè, kòm vandè, kòm nenpòt jan. Konbyen moun kanmenm inisyativ sa a li ede? Nou gen yon relasyon dirèk. Wi, wi, mwen ap di w ke nou gen relasyon dirèk a anviwon 2000 pwodiktè. Answit, antrepriz la, li kreye prè de yon trantèn danplwa dirèk. E pou sa ki gen rapò a distribitè nou, nou gen plis ke yon ventèn. E dè pwen de vant e sipèmache oubyen lòt kote ke w ka jwenn pwodui nou, li prè de yon senkantèn. Donk, chèn de valè ke nou kreye a, li long. Se enteresan, se enteresan. 2000 sou plas la deja, se yon bagay ki trè enteresan paske lè w gade yon ti bouk tankou Chanbelan, si gen tout moun sa yo ki antre lan yon bras legal, se ta ankouraje. E, men, anvan m fini, m ta renmen jis mande nou, dayè, èske sa pwouve pèseverans nou, detèminasyon nou? Paske gen anpil etid ki fè konnen ke kote Grandans, kote peyi Jeremi, n ap pran chèf la, sitiye a, pa gen pale w lòt ti kote ki pi lwen ke vil Jeremi yo, li tèlman lwen, li tèlman elwaye a sa yo rele la République de Port-au-Prince lan, se yon andikap majè pou moun k ap envesti. Paske mwayen transpòtasyon difisil, pa gen wout, pa gen yon seri de bagay, e pwodui yo, yo perisab. 85 pousan, se m ap repete nou, lam veritab ki pwodui lan zòn nan gaspiye. Men, malgre tou nou menm, se la nou ye, nou vle leve defi a. Men, èske nou santi vrèman vre, kote Jeremi ye a, nou ti jan, se yon pyè dachopman, se kanmenm yon baraj li ye pou nou, se te yon kote ki te pi fasil pou sikile, pou nou vann machandiz yo, nou ta ka fè plis pwofi? Alò, byen si, m panse pwen w soulve a, li ekstrèmman enteresan, e se la rezon pou lakèl tou, pa sèlman nou menm nan Kawona, men anpil antreprenè, anpil sitwayen angaje ann Ayiti, e sitou ki orijinè di Gran Sid, fè pledwari pou nou genyen dè pò, e non sèlman a Jeremi, e Okay, e pou n genyen osi ayewopò entènasyonal. Pou lè Repiblik de Pòtoprens lan bloke, pou nou pa rete fèmen sou nou menm. Donk la a, inisyativ ki ap pran pou mete, pou ouvri pò ki Sen Lwi di Sid la, m panse se yon trè bèl inisyativ ke nou salye. Nou t ap renmen ke diferant enstitisyon ki pou fè l mache de manyè efektiv, tankou ladwàn, tankou DGI, eksetera, pou yo kòmanse fè travay yo. E menm jan tou, d'un autre côté, nou tande ke gen yon ayewopò entènasyonal ki ap konstwi Okay pou li ta efektif, paske sa yo, y ap pote des ouvertures pou aryè peyi a. Ok. E Mesye Chevalier, e m pa konn si ou tande sa deja oubyen jiska konbyen l vrè. Mwen te tande yon enjenyè ki t ap pale, sa fè kèlke zane. Misye di E Jeremi lwen kote l ye a, jan anpil moun di a, se paske nou p ap fè devlopman. Li kontinye pou l di, lè w rive Kafou dè Riso, ou konn zòn yo pase mwen, si de machin derape de Kafou dè Riso ansanm menm lè, youn pral Okay, lòt la pral Jeremi, si li pran wout pou l pase, pou l al Jeremi an, l pase pa Petite Rivière, gen yon kote, si m pa twonpe m, se nan zòn kote Guy Philippe sòti a. S on wòch, Pestel. Gen yon wòch ki genyen Pestel. Si yon bouldozè kraze wòch sa a, lè w kite Kafou Deriso, ou pran Petite Rivière, w antre anndan kote yo kraze a, ou parèt Pestel, machin ki pral Jeremi an ap rive anvan machin Okay la. Alò, se pou montre w ke gen dè fwa se dirijan ki pa panse, se dirijan ki p ap fè envestisman, men se pa konplike sitiyasyon an konplike ba sa. M pa janm bliye lè l di sa, m di, waw! Si w kraze wòch la sèlman, ki lage w Pestel, wout w ap, lè w rive Pestel, pou w annik rantre Jeremi, w ap rive avan yon machin ki derape menm lè avè w ki sot Kafou Deriso ki pral Okay. Wi. Bon. Vwala, m panse refleksyon an li jis e vwala. Alò, je pense que c'est à considérer. Paske moun ki t ap pale a, se yon teknisyen li ye, e li konnen sa l t ap pale a, men malerezman, semblerait-il que sa antre nan zòrèy anpil moun, yo pa pran l pou vrè, epi yo pa di, ann al wè kote l verite, epi poukisa pou nou pa ka fè l. N ap tèmine avèk kòman nou wè pwodui nou yo sur le marché international. Paske mache entènasyonal li gen anpil avantaj. Ou konnen gen plis ke milyon Ayisyen k ap viv andeyò Dayiti. E moun sa yo, yo gen plis pouvwa dacha ke moun k ann Ayiti a. Moun sa yo tou, yo gen yon nostalji pafwa ki egzije yo menm al dèyè pwodui ayisyen. Dayè, yo menm aprann mwen, gen de lòt peyi k ap pwodui ki menm mete non Ayiti sou yo, epi yo di se pa pwodui ann Ayiti yo ye vrèman vre. Donk se pou montre w ke gen yon mache pou li. Epi ann Ayiti, majorite bagay n ap achte lan lòt peyi, se an dola pou n peye l. Tandis ke si nou pwodui a, l ap sikile aletranje, se an dola n ap tou vann li. Kòman nou konsidere Kawona sur le marché international? Pran 30 segonn, di m pou sa Kawona a? Se yon non konsa oubyen sig la gen yon definisyon? Alò, nou te vle enspire nou de premye pèp ki te sou zile a, Arawak yo, pou non an. Ok, mèsi. E pou mache entènasyonal la, kòman nou wè sa? Alò, pou nou, se youn nan pi gwo potansyèl ki genyen, e se pou sa nou te vin pale de pwojè a la jodi a. E pou se faire, nou wè tout potansyalite yo, tout sa ki posib. E se rezon ki fè ke nou t al patisipe nan Salon Mondial du Chocolat à Paris, e kote nou rankontre de potansyèl kliyan, nou jwenn de mache ki disponib, e la, nou fokis sou konstriksyon izin nan, e se youn nan rezon ki fè n ap chèche de patnè pou ede nou konplete bidjè ke nou genyen pou nou arive franchi pa sa a e m te ka di envesti mache entènasyonal la serènman. Mentnan, an tèm de bezwen de finansman e dopsyon denvestisman ke moun k ap gade nou, moun ki ap swiv nou la a, e ki ta renmen anbwate le pa avèk nou nan pwojè a, nou genyen divès posiblite. Nou mete sou pye opsyon kote moun ka achte dè obligasyon nan antrepriz la. E donk, d'un côté, d'un autre côté, nou genyen posiblite pou moun pran dè priz de patisipasyon nan antrepriz la. E answit, an twazyèm lye, nou ka genyen dè patenarya komèsyo avèk dè antrepriz ou avèk dè distribitè. La, y ap gen posiblite genyen dè kontra avèk nou pou nou founi yo pwodui. E an twazyèm lye, nou ouvè tou a dè patenarya de finansman, de sibvansyon oprè denstitisyon piblik e prive. E finalman, nou ouvè tou a dè prè estriktire. Ok. Men kijan w ka antre an kontak avè nou? Nou gen yon nimewo telefòn, nou gen yon email adrès, kòman sa fèt? E pou rantre an kontak, wi, nou gen yon email kote ke yo kapab, nenpòt moun nan ki enterese, alò lè m di nenpòt moun, alò m vle presize ke nan kad pwojè sa Chevalier pale an, nou swete kolabore avèk de moun ki sou menm longè dond avèk nou. Sa pa vle di ke le fèt ke nou vle de kolaborasyon, tout moun byenveni. Wi, se byen, men fòk nou kapab sòti an menm tan ganyan ganyan e osi fòk nou sou menm longè dond, valè yo fòk yo respekte e m kapab di istorisite tout sa ke nou ap fè an fòk yo kapab respekte. Pou email nou se kaonahaiti11gmail.com, Kaona nou ekri K A U N A H A I T I 11 arobaz gmail pwen kòm. K A U N A H A I T I. www.gmail.com. E yo kapab kontakte nou sou nimewo entènasyonal nou, ki se 7 8 4, alò se 305, se 305 dabò, e 7 8 4 3 9 9 6. M ap reprann nimewo an, 305 7 8 4 3 9 9 6. Ok. E yon kesyon, Eklè. Sa vle di, pwodui nou yo poko janm rive sou mache entènasyonal la ditou? Yon moun k ap viv andeyò Dayiti, li pa janm gen opòtinite pou l goute l, pou l achte l okenn kote? Wi, sa fèt. E nou gen yon sit ke nou te kolabore avèk de jèn ayisyen ki se isport.com, e kote ke nou ouvè yon store an liy, moun nan kòmande, pwodui an rive jwenn li kèlkeswa kote li ye. Se yon store ki twouve l Atlanta, men pandan moun nan monte sou sit lan, nou gen store nou sou li, e ke moun nan li kòmande, li te mèt kèlkeswa kote li Etazini, l ap jwenn pwodui l devan pòt lakay li. E osi, nou genyen de pwen de vant ke nou te eseye an kolaborasyon avèk Chanm Komès, e je crois que Chanm Komès Florida ke nou fè pati de li, ke nou se manm, ki te mete l nan de pwen de vant. Nou gen de kolaborasyon a de pwen de vant, men malerezman pou le moman pwodui yo fini an stòk e ke gen difikilte pou n fè yo rantre sou Etazini, ke nou ap travay la dè ke yo ouvè pou avèk de avyon komèsyo pou pwodui sa yo arive, nou ranfoure yo nan pwen de vant sa yo. Gen youn ki se, m ap pataje l avèk nou, e ki retwouve li nan pwen de vant, ki retwouve l nan Florida, ki se Chris Stephanie's, e se Pompano Beach, Florida. Telefòn. E telefòn pou kontakte pwen de vant sa? Wi. Alò, se 954 638 8321. Rekòmanse, 954. 954 638 8321. Ok, 954 638 83 21. Sa se youn nan nimewo telefòn kote moun te konn rele pou te achte pwodui yo an Florid. Vwala. Ok, men ann retounen, silvouplè, avèk prekosyon sou sit kote moun kapab kòmande an liy nan. Ou pa t bay adrès la. Bay enfòmasyon an pou nou, silvouplè. Alò, pou adrès lan, m ap pataje adrès store lan pou nou. Ok. Se iSpot ki se H A U H A I, padon, S P O T.com. E ke ap klike sou Store Karouna, y ap jwenn store nou, yo kapab kòmande pwodui nou yo. Ok, se HAISPOT. Se fransè n ap pale. HAISPOT.com. .com. Epi y ap klike sou E ke y ap tape Karouna. Ok. Bien sûr. Sou Store Karouna, y ap jwenn pwodui nou yo disponib. E jiska prezan, ok. Nou disponib tou sou rezo sosyal yo, e tout telespektatè yo, yo ka jwenn nou sou @KarounaHaiti, sou Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, etc. Ok. Nou gen 1 minit pou nou di nou kòman sa a te an Frans nan ekspozisyon an. Bon, se te yon bèl eksperyans e se te premye fwa nou te patisipe. Moun yo te kontan wè yon stang ayisyen paske nou te jwenn, nou te genyen sipò e dè òganizasyon entènasyonal, te genyen osi anbasad de Frans ki te patisipe avèk nou pou mete anbyans sou stang nan. E nou obsève osi pou nou kapab fè mye ke nou kapab, pou nou amelyore pwodui yo. Retonbe yo te enteresan. E achtè yo te satisfè retonbe ke nou genyen sou degistasyon pwodui an, e piske nou te voye bay teste osi pataje dè echantiyon avèk dè potansyèl achtè, e nou kapab di rezilta, nou ka menm di pou le moman nou poko menm gen men pou nou reponn, e osi nou pa gen pasaj, nou pa gen men pou nou ta di n ap reponn a demand ke nou genyen kounye a. Se pou vous dire que demand lan la, mache an la, e moun yo ki deja teste pwodui an, ki eseye l, ki wè l bon, gon fòt demand ke nou menm n ap eseye reponn avèk li, ki fè ke nou twouve enpòtan pou nou konte sou ekstansyon e sou kolaborasyon dòt patnè ki genyen pou ekstansyon Kawona. Vwala. M ap ajoute tou, se youn nan rezon ki fè nou mete otan daksan. Ok. Alo? Pou nou ogmante kapasite de pwodiksyon nou pou reponn a demann sa a. Ok. Bon, mwen byen kontan ke se sou nòt trè pozitif sa a ke n ap tèmine antrevi a. E m ta renmen pou tout moun konprann, moun sa yo k ap pale la a, se de jèn, dayè nou wè yo, ki ap viv ann Ayiti, ki kwè nan Ayiti jan w wè li a malgre tou, e ki ap fè envestisman lan youn nan depateman yo di ki pli rekile, ki gen mwens chans pou sa l pwodui rive kote li kapab vann sa l pwodui yo avèk pri, trè espesyalman a Pòtoprens. Donk, alò mezanmi, nou si ke se pa fou yo fou. Yo menm solisite moun ki vle kolabore ansanm avèk yo pou yo kapab devlope endistri sa a yo genyen an. E nou espere ke yon jou, menm jan avèk lavil dè Kay, ki se yon referans entènasyonal lè y ap pale de vetivè, ebyen yon lè poukwa pa, Lagrandans, Jeremi, trè espesyalman Chanbelan kapab yon referans entènasyonal tou lè y ap pale de chokola de kalite dans le monde. Mesye dam, bòn chans, mèsi. E m swete se pa dènye fwa ke n ap gen opòtinite pou nou entèveni lan MCTV, pou nou patisipe lan emisyon Yon Lòt Son Klòch. Nou menm, se sa nou kapab bay kòm patisipasyon pa nou. An depi de distans ki separe nou, men nou kwè nou gen yon responsablite pou nou sipòte tout sa ki pozitif, tout sa k ap fèt dans le but pou yo retire Ayiti lan tou l ye a. E kèlkelanswa moun k ap gade nou la, kèlkelanswa moun k ap tande nou la, kèlkelanswa kote w ye, depi se jan de inisyativ sa yo ou pran, ou mèt konnen ou genyen yon mwayen de difizyon a Boston ki rele MCTV. Nou p ap chaje w yon dola pou sa, li antre lan kad devwa nou. Malgre nou menm nou kite peyi a, peyi a pa kite nou, men nou vle avèk distans, se pou nou kontribye, menm si nou pa ka poze yon blòk, n a poze yon grenn brik lan konstriksyon peyi sa a, definitivman nou kwè lan renesans li. Mèsi, a la semèn pwochèn, se te MCTV, mwen menm yo rele m Julio Midi. Breast cancer affects millions of women in the United States as the second leading cause of cancer-related deaths. Black women are especially at risk of developing and dying from breast cancer compared to women of other races. Early detection can improve treatment outcomes and save lives. Mammograms are a powerful tool in the detection and fight against breast cancer. A mammogram is a quick X-ray that can identify abnormalities in the breasts long before they can be physically felt. Every woman aged 40 years and older is entitled to a free mammogram under the Affordable Care Act every year. Make mammograms a priority in your healthcare routine. It's a small step that can have a huge impact on your health. Let's work together to empower women. Black men, we stand tall, we lead, we protect, we show up for our families, our communities, our people. But when it comes to our own health, too many of us stay quiet. And that silence, it's costing lives. Here's the truth. African American men are twice as likely to die from prostate cancer. Twice. But listen, when caught early, it's 98% treatable. That means getting checked isn't just about you. It's about being there for the ones who need you most. Fellas, if you're 45 or older or have a family history, it's time. The exam is fast, simple, and it could save your life. Strength isn't just in what we do, it's in the choices we make. Don't wait. Take control of your health today. Every day, school buses safely transport our children, but only if drivers follow the law. Flashing lights and a stop sign on a bus mean you must stop. Passing a school bus in this situation isn't just illegal, it's dangerous. Children's lives are at risk when drivers ignore this signal. Protect them by stopping, no exceptions. Failure to stop has serious consequences. Do your part for safety and your community. Flashing red lights on a school bus mean you must stop immediately. It's the law. It's about safety. It's about lives. We've all been there, running late, feeling the pressure, but at what cost? Speeding contributes to nearly one-third of all fatal car crashes. Every 10 miles per hour over the speed limit doubles your risk of a fatal crash. Speeding isn't just risky, it's deadly. It reduces your reaction time and magnifies the impact of every collision. Families are forever changed by one bad decision. One moment of speeding can mean a lifetime of regret. The faster you go, the longer it takes to stop. At high speeds, every second counts and can cost lives. Respecting speed limits saves time, money, and lives. Reckless speeding can cost you tickets, insurance hikes, jail time, or worse. Speeding doesn't just endanger you, it endangers everyone around you. Speed limits aren't a suggestion, they save lives, yours and others. Slow down, arrive alive.